Kite m rakonte w istwa sa, lòske mwen t ap fè twazyèm ane fondamantal, mwen te timoun lakay paran mwen nan lane 2000. Lè sa a, mwen t ap viv ansanm avèk papa mwen, yon ti sè m. Men dabitid, a chak fwa nou pral lekòl, li toujou fè nou manje avan. Epi, lòske nou fin manje, nou pral lekòl, li toujou bay mwen menm ansanm avèk ti sè m nan kòb pou n achte nan rekreyasyon. Alò, se konsa li toujou ye jiskaprezan pou tout elèv ki lekòl. Men, avan nou deplase, m toujou ap atann pou papa m ban mwen kòb. Epi, gen yon lè, epi li di, maten an m pa gen kòb pou m ban nou non. Epi li fouye men nan pòch li, li rale 5 goud. Epi li bay ti sè m nan 3 goud, li lonje 2 goud ban mwen. M pa bezwen di nou. Lè l lonje 2 goud ban mwen, men mwen te pè l anpil. Mwen gen krentif pou l anpil. Mwen fache, mwen an kòlè, mwen pa ka montre l sa. Epi, m vire m ale. Epi ti sè m nan menm ki a 3 goud nan men l, e li pi piti, epi mwen menm ki pi gran, m a 2 goud, m twouve sa li enposib, epi mwen an kòlè. Pandan nan wout la, m ap bougonnen, m ap pale lèd. Epi m twouve kòman fè mwen pi gran, epi pou papa m ban mwen pi piti kòb, li bay ti sè m nan pi plis kòb. Epi pandan nan wout la, m an kòlè, m an kòlè. M pa kache di w, mwen move, m pa nan mwen menm. Epi m wè sa se twòp, epi m ale m pran 2 goud la, m tire l nan yon rigòl dlo sal. Epi m antre lekòl la. Lòske l fè 10 è nan maten, yo bay rekreyasyon, se lè pou tout timoun al achte, al manje. Epi men mwen menm ki fin jwe boul, choute bwat jina. Alò, m sonje lekòl sa a, se kolèj Le Normalien ki te twouve l a Site Solèy. M pa konn si lekòl sa a la jounen jodi a. Epi lè m fin jwe boul, men mwen menm ki swaf dlo. M pa gen kòb pou m achte dlo. Epi se lè sa a mwen vin regrèt m te fè kòlè, m jete 2 goud la nan rigòl dlo sal. A sèt epòk, 2 goud te ka achte yon pakèt bagay wi pou timoun. Mwen jete 2 goud la, epi swaf dlo ap tiye m. Ebyen, kòlè sa mwen te peye l. Poutèt yon goud anplis yo bay ti sè m nan. Epi yo ban m 2 goud, yo ba l 3 goud, m fè kòlè, m jete kòb la. Ebyen, lè m rive nan rekreyasyon, m fin jwe boul, solèy cho, gòj mwen sèch, m pa jwenn dlo pou m bwè. Ebyen, mwen te oblije al bwè dlo nan yon tiyo ke yo mete pou moun lave men. Byen ke pa te yon dlo m kapab di ki chaje bèt, men yon dlo yo mete la pou moun lave men, mwen te oblije al bwè l. Sa k fè sa? M te kite kòlè pote m ale, m te jete kòb yo te ban mwen an, m te twouve l twò piti, yo bay ti sè m nan twòp kòb, m te sipoze jwenn pi plis kòb. Ebyen, kòlè fè ke m al bwè dlo yo te lave men an. Tandiske m te gen kòb nan men m pou m te achte valè dlo pou m te bwè. Ou wè sa kòlè ka fè? Kretyen k renmen fè kòlè yo, pridan. Kòlè pa konn nan jwèt ak moun. Menm jan nan Efezyen 4 le vèsè 26, li di konsa ke si vous vous mettez en colère, ne péchez point, et que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Yon moun ki mete l an kòlè, ki kite kòlè l pote l ale, li posib pou moun sa fè dega. Menm jan ak yon moun ki sou anba tafya. Kretyen k renmen fè kòlè a timoun, kòlè avèk mari, pridan. Pase kòlè konn fè moun pèdi gras Bondye. Gen moun ki pran sa pou jwèt. Chak lè sentsèn rive, li pa ka pran, li di w se kòlè. Kòlè fè w pa gen kontwòl bouch ou. Kòlè fè w pa gen kontwòl aksyon yo. Paske w ka fè nenpòt bagay depi w an kòlè. E sa fè ke tèks la di si w ta mete w an kòlè, bat pou w pa akouche peche. He, nou te wè sa kòlè te fè Moyiz nan Egzòd chapitre 32. Yon Moyiz ki fò, hein, devan ènmi. Yon Moyiz ki fò devan ènmi ki, Moyiz pa pè ènmi a manchèt, a epe, a flèch. Ou konn sa k fè l pèdi Kanaran? Kòlè. Nan Egzòd chapitre 32, kòlè fè Moyiz kraze de tab de pyè kote Bondye ekri 10 kòmandman ak men l. Kòlè fè Moyiz kraze l. Kòlè fè Moyiz frape woche a ak baton. Tandiske Bondye te di l, pale ak woche a. Kòlè pa nan jwèt. E lè m ap gade m wè gon kolonn bann pastè ki renmen fè kòlè. Kòlè ak komite. Pridan. Gen de pafwa, kòlè konn fè nou bay moun sanksyon nou pa t sipoze bay. Kòlè fè nou di nou regrèt nou te antre nan ministè. Veye. Pase kòlè, kòlè mete moun an reta, kòlè retire moun nan plan Bondye, e depi w mouri ak kòlè, sali w an je. Alò, pridan. Menm jan m t ap rakonte w sa k te pase m nan, kòman kòlè fè m jete lajan epi m al mouri ak swaf dlo, gon pakèt moun, kòlè mete yo an reta lakay Bondye. E youn nan bagay m ap preskri w, mayestwo koral ki renmen fè kòlè, lè w wè yo pa ka konprann ou, ou fè kòlè, ou di w ap kite gwoup la, ou kite l, hein, repete vye pawòl ak bouch ou, veye. M ap preskri w yon medikaman ki se tanperans. Nan Galat chapitre 5 le vèsè 22, li fè pati fwi de lespri. Ou menm ki santi ke kòlè w pi wo ke tanperans ou, al kot Bondye, di pou l ba w tanperans. Paske lè w gen tanperans, ou gen sa yo rele maîtrise de soi, contrôle de soi, ou kontwole bouch ou, ou kontwole aksyon w. Gen bagay ou pa sipoze di ak bouch ou. E pa sèlman betiz non, gen bagay ou di ak bouch ou, li pi rèd ke betiz wi. M konn tande gen manman k ap di konsa ke pitit ke Bondye ba li a, gen moun ki gen 20 tan maryaj ki pa ka gen pitit, Bondye poko ba yo, k ap soufri poutèt timoun nan fè yon dezòd. Li di konsa, mwen menm m te pi byen lè m te pou kont nou, hein, lè m te pou kont mwen m te pi alèz. Kòmsi l regrèt Bondye te ba l pitit. Sa k fè l ap pale konsa? Kòlè. Kou Bondye pran youn, w ap tande. Pridan. Mande Bondye pou l ba w tanperans. Gen de anfas sitiyasyon ou rive, si w wè ke si w pral pale se peche w pral peche, mande Bondye pou l aprann ou fè silans. Kòlè pa nan jwèt a moun. Kòlè fè maestro kite koral. Kòlè fè maestra kite ministè. Kòlè fè pastè pran pakèt desizyon. Kòlè pa nan jwèt ak moun. E lè n ap gade pou n wè kiyès k ap alimante, k ap ogmante kòlè nan nanm nou konsa, se Satan ledyab. Kòlè se yon viris, li la pou l detwi nanm. Alò mwen envite w, mande Bondye pou l ba w tanperans. Se vre sa k ap fèt la deranje w. Se vre sa k ap di a pa fè w byen. Se vre pa t konsa yo te sipoze pale avèk ou. Men ou menm, kontwole bouch ou. Kontwole langaj ou. Kontwole pawòl ke w ap di. Pase pawòl ke n ap repete ak bouch nou gen gwo konsekans. Nan ti bout videyo sa, m vin aprann nou. Mande Bondye pou l montre kòman pou n tanpere nou. Ou menm ki gen yon mari ki pa konvèti, yon mari ki pa tande Bondye, menm si l al legliz, e ale, l ale pou l ale, a chak gras ke w fin resevwa nan jèn, nan vèy de nwi, ou menm ki sou lamontay, epi kou w rive nan kay sa, gras la ale. Sa k fè sa? Kòlè. Mande Bondye pou l ba w sa yo rele tanperans. Ou gon madanm ki renmen pale anpil, ki renmen joure, renmen fè bri, renmen fè kont ansanm avèk ou. E depi w wè l pale konsa, ou eksite, ou santi w ta kraze. Tandiske ou se yon moun dyab ap chache. Ebyen atravè kòlè ke w ap fè yo, dyab ap met men sou ou. Mwen vin di w atravè videyo sa, sispann fè kòlè, mande Bondye pou l ba w tanperans. E pa tout kote pou w pale, gen bagay fò w aprann fè silans. Gen kote fò w fè kòmsi w pa konprann sa k ap fèt la. Pou ki rezon? Pou w ka rete nan yon pafèt kominyon avèk Dye. Yon pwofèt pa ka nan fè kòlè. Yon minis de Dye, yon moun, Bondye bezwen lespri w, li bezwen disponibilite w, li bezwen kè w, li bezwen panse w. Ou pa ka fè kòlè pou tout ti bagay ou eksite, lachè anvayi w. Menm jan nou wè sou tout rezo, y ap bay metòd kòman pou moun degrese, yon moun ki renmen fè kòlè, se lachè k anvayi w. Ou gra pou lachè, men ou mèg pou Lespri de Dye. Alò li enpòtan. Mande Bondye pou l ba w sa yo rele tanperans. Menm jan nan Apokalips chapitre 3 le vèsè 18, tèks la di nou, kote Bondye t ap di avèk legliz Lawodise, li di vin achte lò pi ki epwouve, ki pase nan dife nan men m. Mwen envite w, vin achte tanperans byen an kantite. Ou menm jèn fi, vin achte tanperans. Sèl ou menm nan kay la, nan mezon an k konvèti, y ap manyen afè w, y ap kraze afè w, yo itilize l san bezwen. Hein? Kòlè. Gen moun ki fè kòlè pou kiyè, kòlè pou gode, kòlè pou asyèt, kòlè pou televizyon, kòlè pou chajè telefòn. Ou bezwen sa yo rele tanperans. Tanperans. Kòlè nan fwaye, kòlè ak timoun. Mwa sa ou pran sentsèn, lòt mwa ou pa ka pran. Pou ki rezon? On jèn fi k lage nan renmen, w ap fè kòlè. Labib pa di w pa korije. Kale timoun pa peche. Pale ak timoun pa peche. Men veye ak pawòl k ap sòti nan bouch ou. Kòlè fè w ap madichonnen pwòp pitit ou, ap pwononse bagay mal. Kòlè. Gen yon pakèt bann pastè k renmen fè kòlè. Ou kwè pastè k ap fè kòlè nan sentsèn? Hein? Hein? E lachè k anvayi yo wi. Kòlè devye Moyiz. Kòlè. Alò, n ap tann ènmi an parèt gwo devan nou pou n konnen nou nan batay, tandiske li itilize pwòp bagay ki nan vi nou. An nou batay kont kòlè. Pase nou gade n ap wè, gon pakèt bann pastè k al avanlè. Hein? Gon pakèt bann pastè k al anba tè, yo pa ka di kisa k touye. Kòlè. Kisa k fè sa? Nou manke tanperans. Nou manke metriz. Nou manke kontwole nou menm. Nou kite emosyon pote nou ale twòp. Kòlè. Bondye lè l an kòlè, ou wè sa l fè? E dife l mete sou latè. Ou menm lè w an kòlè, kisa w kreye pou al brize? Bondye li menm li granmoun, se li ki kreye. Lè l fè dega, ki moun ki ka rele l nan biwo? Ki moun ki ka rele l nan tribinal? Hein? Li granmoun, li fè sa l vle. Li fè viv, li fè mouri. Li bay lavi, li detwi. Men ou menm, lè w an kòlè, kisa w genyen ou pral detwi? Kisa w konstwi? Kisa w kreye? Alò, gon pakèt bann moun ki nan ministè ki renmen fè kòlè. M ap di w se lachè k anvayi w. Kòlè ap fè w pèdi gras Bondye. Kòlè ap fè w pèdi pozisyon. Hein? E pa de moun kòlè ap retire nan prezans Bondye. E pa de moun kòlè mete an reta nan ministè lakay Bondye. Pastè k renmen fè kòlè, apot renmen fè kòlè, evèk ki renmen fè kòlè. Fè atansyon pou n pa pèdi pozisyon Bondye mete nou. Kòlè ka fè Bondye ranplase nou pa lòt moun. Alò mwen envite n vin achte tanperans, vin achte metriz lakay Bondye, vin achte kontwòl de swa lakay Bondye. Mwen swete ke Bondye fè nou gras. Ou menm k ap gade videyo sa, pataje l, ou va sove yon moun anba kòlè. Que le Seigneur vous bénisse. Se te zanmi w, frè w dans la foi, frè Richard Smith. Ou sou Enèji Espirityèl, yon ribrik ki la pou remoute w espirityèlman. Bondye beni w. Mwen te chwazi lèt pou toujou Ak moun sa e fi Bondye Anyen pa chanje mwen ditou Paske, paske li Gran moun sa Pran. Mesye mache, mache, mache plen, mache plen. Mache plen basis la, mache plen. Èske mwen gentan.